Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou m retounen lakay ou avèk yon lòt epizòd Komekòb ke Ayisyen ap fè sou YouTube. Jodi a nou pral pale w de chanèl sa ki rele Duoxiani, ki se yon chanèl ki konpoze de Duo Sandro Martelly e Yanni Martelly ki mete tèt yo ansanm pou yo pibliye videyo blòg sou YouTube. Jodi a kisa nou pral fè? Nou prale kalkile konbyen kòb ke yo fè pa jou, konbyen kòb ke yo fè nan dènye 30 jou a, e konbyen kòb yo fè an total sou chanèl YouTube sa. Nou kapab wè ke chanèl sa li abitye jenere pa jou 2000 views, 14000 views pa jou, 17000 views, 3000 views. E nan dènye 7 jou a, nou ka wè ke video, views yo monte, pike monte de 42, 41 a 50000 views pa jou. E nan dènye 30 jou a, yo fè 614000 views. Nan 614000 views sa, nou pral eseye legalize pou nou ka konnen konbyen kòb yo fè pa jou. 614000 views. Epi, nou pral divize li antre 30. Ki ba nou yon valè de 20000 views, 20500 views pa jou. 20500 views pa jou. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou prale konnen, nou deja konnen ke YouTube pa peye tout kòb ke ou menm ou fè sou YouTube. Yo sèlman ba w 30 pousan, 20500. Se 20500 views pa jou. 30 pousan 20500 jou pa jou, ba w ke se sèl 6000 views ki monetize sou YouTube. Sèl 6000 views nan tout views yo ki monetize. Kounye a la, kisa nou pral chache? Nou pral wè konbyen kòb yo peye yo pou 1000 views. Nou deja konnen ke Duoxiani yo plis gen yon odyans ki lòt bò, yon odyans ki, paske nou deja konnen ke yo menm yo dedye yo a pale franse. Sa vle di odyans yo soti plis nan peyi frankofòn yo, e si odyans yo soti nan peyi frankofòn yo, enben ou gen plis tandans resevwa odyans ki soti nan peyi Ewop yo avèk Lafrik. Nou kapab wè ke yo menm yo gen yon valè de, an pwoksimite de 4 dola 36 pou 1000 views, yon CPM, pri pou 1000 views, pou yo peye pou 1000 views la, an pwoksimite de 4 dola 36 santim. Kounye a kisa nou pral fè? Nou pral pran 6000 views sa, n ap miltipliye pa 4.36, e n ap divize l antre 1000. Ki bay yon valè de 26 dola pa jou ke yo menm yo fè sou YouTube. Yon valè de 26 dola ke yo menm yo fè pa jou. Kounye a, konbyen kòb yo fè nan dènye 30 jou? Kòm nou deja di konsa, yo fè 614000 views. Enben, nan 614000 views sa, nou pral 30 pousan. 614000 views sa, nou pral dèyè 30 pousan, ki bay yon valè de 184000 views ki monetize sou YouTube. Kounye a, nou pral fè menm bagay la. Nou prale mete 54000 la, n ap miltipliye l pa 4.36. E n ap divize l antre 1000. Ki bay yon valè de 803 dola ke yo menm yo fè nan dènye 30 jou yo. Kounye a, nou pral kalkile konbyen kòb yo fè an total sou tout chanèl la. Konbyen kòb yo fè an total, nan plis enfòmasyon, yo di chanèl la gentan jenere yon valè de 1 milyon views 183. Enben, nou ka di 1 200 000 views. 1 200 000 views, n ap chache 30 pousan. 1 200 000 views. Ki bay yon valè de 360 000 views ki monetize pou yo. 360 000 views ki monetize. E kounye a la nou pral kalkile, n ap miltipliye l pa 4.36. E n ap divize l antre 1000. Ki bay yon valè de 1600 dola ke yo gentan fè sou chanèl YouTube yo. 1600 dola ke. ke yo gentan fè sou chanèl YouTube li an. M ap raple w ke chanèl sa li pa kòmanse lontan. Li kòmanse nan lane 13 desanm, men yo kòmanse met videyo, sa fè 4 mwa ke yo kòmanse mete videyo sou YouTube la. Enben, konsèy mwen gen pou nou, videyo sa m pa fè l pou m vin kontwole lajan moun, jan nan lòt videyo ke nou fè deja, gen anpil moun k ap kòmante ke nou pa dwe antre nan enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon pèsonèl, men nou plis bay enfòmasyon sa yo kòm yon enfòmasyon de motivasyon pou nou menm kapab, moun ki gen panse vin yon YouTuber, moun ki vle vin yon YouTuber an fiti. Se tip de motivasyon sa ke m vle ba nou ke YouTube, wi, li peye moun, e men lè w fè bagay ki orijinal, lè w fè bagay ki se pa w, lè w pa desann videyo moun, enben, YouTube ap rekonpanse w pou sa. Si w te renmen videyo sa, silvouplè, ban m yon like, abone w, mèsi, e a la pwochèn.